Bonjou, bonswa entènèt, se yon plezi pou nou kapab antre lakay ou maten an. Kòm alodinè, jan w konnen l nan non Astro Gary Darena, se toujou menm plezi a, se toujou menm kontantman pou nou kapab antre lakay ou. E nou salye chak grenn moun, kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa kote w ap tande videyo a. Nou di w mèsi, ou menm ki prale pataje, ou menm ki pral abone, kite yon like, kite yon kòmantè, sa fè nou gran plezi. Nou di w mèsi, nou di w mèsi. E maten an nou vle salye espesyalman chak grenn moun ki pran tan, ki pran e moman pou kapab ede nou pataje, like, kòmante, gade videyo nou yo, sa fè nou gran plezi, nou di w mèsi. E nou pap manke pa salye chak grenn moun ki ede nou e fè videyo sa rive pi lwen. Nou vle salye e chak grenn moun ki bay tan yo e ki pran entènèt yo, ki pran tan yo pou kapab gade e pataje videyo nou yo. Sa fè nou gran plezi. Nou voye yon big up pou maten an. Nan videyo maten an, nou vle pale avèk chak grenn Ayisyen. Chak grenn Ayisyen ki nan dyaspora, ki patou ayè, nou vle pale ansanm avèk maten an. Mwen santi ke li pa nòmal, nou santi ke li pa fyab pou m ta gade e rete pou m pa pale ansanm avèk chak grenn Ayisyen nou yo ki nan patou e ayè nan mond lan. Chak grenn Ayisyen ki kite Ayiti, chak grenn Ayisyen ki deplase pou y al chèche yon lavi miyò, mwen vle pale ansanm avèk nou maten an. Mwen, li pa posib pou nou se Ayisyen, pou nou ap viv nan hinghang. An Ayiti, n ap viv nan hinghang, e aletranje, n ap viv nan hinghang toujou. Sa li pa posib. Sa li pa fè fyète nou. Byen, kòman nou kapab konprann ke nou chak grenn Ayisyen ki kite peyi Dayiti, nou kite l pou, nou mèt di nou kite l pou afè pa bon. Petèt moun ki vwayaje ale nan lòt peyi, ki al boule kòb yo pou yo retounen nan peyi Dayiti, moun sa yo se de moun nou kapab di ki gen mwayen, ki gen posibilite. Men chak grenn Ayisyen ki kouri oubyen ki pa, ki ale, ki jwenn yon matant, ki jwenn yon tonton ki fil pou yo, yo jwenn yon koulwa, yo kite peyi Dayiti pou yo kapab lage pye yo nan yon lòt peyi kèlkonk, nou chak nou ap kouri pou lavi pa bon. Nou chak n ap kouri pou n kapab ganye objektif nou, ganye rèv ke nou genyen. 7, Se rezon sa ki mete nou deyò. Se rezon sa ki fè nou kite peyi nou. Se rezon sa ki fè ke n al chèche yon lavi miyò nan lòt peyi. Li pa posib pou chak grenn Ayisyen ki kite peyi Dayiti yo nan yon polemik. Kòman nou kapab konprann sa? Yon moun ki envite w lakay li, yon moun ki envite 2 moun, pa egzanp, 2 moun lakay li. Pou nou rive lakay moun yo, pou l mete a la dispozisyon nou tout sa ke nou bezwen pou nou kapab itilize nan kay la. E pou nou menm ki envite yo, pou nou ap goumen youn antre lòt, pou nou ap goumen youn antre lòt, pou nou kapab met tèt nou ansanm, pou nou jere sa yo ban nou, pou nou kapab viv ansanm, pou nou kapab viv la, pou nou kapab siviv la. Mwen twouve ke li pa nòmal pou yon peyi ouvri pòt ban nou, pou nou chèche yon lavi miyò, pou nou chèche yon bagay ki kapab ede nou siviv. Oubyen nou kapab di pou nou kapab ganye vi nou, pou nou kapab ganye objektif nou. Epi kounya pou nou, pou ipokrizi a, pou sans de mechanste a rive jiske la, pou lè ap fè nou youn ap choute sou lòt, e kiyès nou ye, nou se Ayisyen, poukisa nou sòti, poukisa nou deyò, nou deyò pou lavi pa bon, nou deyò pou nou kapab ganye vi nou, nou deyò pou nou kapab ganye objektif nou. Sa mwen twouve ke li pa nòmal. Paske ou vin nan peyi moun yo, peyi moun pa peyi w. Objektif pa nou, vizyon pa nou, kisa nou te ta kapab fè omwen pou nou te kapab wè n ap fè yon bagay. Lòt peyi a ouvri pòt ban nou, nou vini nou se etranje, nou pa lakay nou. Sa nou ta dwe fè, nou ta dwe ap goumen pou nou kapab wè nan ki nivo nou te kapab leve peyi nou, nou te kapab mete peyi nou an valè. Nou sòti pou afè pa bon, nou sòti. pou nou al chèche reyalize rèv e objektif ke nou genyen. Paske pou nou ta mete tèt nou ansanm, nou ta mete, nou ta mete, nou ta fè qu'est-ce qu'on appelle yon koalisyon pou nou kapab viv, pou nou kapab chèche reyalize rèv nou, nou chita nan polemik. Polemik sa pap mennen nou an pyès kote. Nou tout nou deyò pou afè pa bon. Kèlkeswa w te citizen, kèlkeswa w te fèk vini, kèlkeswa w te gentan gen rezidans, kèlkeswa w te ne ou te ou te ou te ou te chanje nasyonalite w, ou rete absoliman ayisyen paske w gen san ayisyen an k ap koule nan venn ou. Li pa posib pou imigran nou menm ki se ayisyen pou nou al imigre nan yon peyi. Lè nou rive nan peyi moun yo pou n ap pou n ap pou menm sa ke nou te konn ap pwodui an Ayiti yo, pou menm sa ke nou te konn ap fè an Ayiti yo pou n al repwodui lakay moun, sa pa bon. Sa di moutre ke nou sanwont. Sa se sanwont ke l rele. Ou kite lakay ou pou afè pa bon, yon moun ba w lakay li pou l kapab pou w kapab siviv, yon lòt ki menm ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou, Se goumen n al goumen lakay moun yo, se pale n al pale lakay moun yo. Kisa sa ap itil ou? Menm si w te nan yon peyi ou te gen 20 tan, ou te gen 25 an, ou te gen 60 an, li pa peyi w. Se chèche w ap chèche ganye vi w, se chèche w ap chèche reyalize rèv ou, li pa peyi w. Yo ka choute w nenpòt lè. Yon sèl peyi nou menm Ayisyen nou genyen li rele Ayiti. Se la mwen ta wè nou ta bat pou nou te kapab chèche, pou nou te kapab mete peyi sa an valè. Se pa peyi moun yo. Peyi moun yo pa peyi nou. Nou se imigran. Kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa nasyonalite w te genyen, kèlkeswa tit ke w te kapab genyen nan peyi sa a, ou rele Ayisyen. Mezanmi, afè sanwont sa a nou kite l. Afè mantalite ayisyen sa a, kèlkeswa kote nou ye fòk yo gentan wè kiyès nou ye a, an nou, an nou chanje, an nou chanje sa. Nou tout ki vwayaje nou wè kijan peyi fonksyone, nou wè kijan moun viv. An nou chanje bagay sa, an nou kite bagay sa, an nou kite ti mès sa. E se menm moun sa yo wi, lòske yo te Ayiti, lòske lòt la bò kote l la ap fonksyone, li al mete poud, li al ka ongan pou l tiye l la. Se menm moun sa yo ki kite, yo gen 25 an nan peyi blan, yo gen 30 an nan peyi blan, yo pa janm chanje ti vis sa ke yo te gen an Ayiti a. Li ta wè se detwi pou l ta detwi frè l la, yon Ayisyen parèy li, pou l ta ba l lebwa, pou l ta ba l bourad, pou l te kapab ede l, pou l kapab sòti nan enpas difisil ke li a, li oblije ap pran tè pou l kouvri tèt li ankò. E se menm Ayisyen sa yo, lòske yo te an Ayiti, lòske lòt la ap fonksyone bò kote l, li wè pou l kapab detwi l, pou l kapab fini ansanm avèk li, fòk li tann poud pou li, fòk li al ka ongan pou li, pou l kapab voye zonbi. Se menm moun sa yo, lòske yo rive nan lòt peyi, lòske Ayisyen ap evolye, lòske Ayisyen bò kote yo ap fè siksè, yo rayisman pran yo a wi. Malgre yo gen 25 an, 30 an, 40 an nan peyi, nan lòt peyi a, yo wè kijan peyi a fonksyone. Yo gen menm ti mantalite ayisyen an. Fòk nou fini avèk sa. Bann sanwont. Peyi moun pa peyi nou. Se lavi nou tout al chèche. Se te zanmi nou, Gary Darena. N ap kwaze pou yon lòt videyo trè byento.